Telegram mwen. Oh! Apa WhatsApp mwen ekspire. Shit. Bon, bagay enpòtan m gen la pou m fè. M ta si m pa jwenn de nèg la pou yo ta ban mwen li. M ka regle sa m gen pou m regle. Yo, sa k gen la? Oh, kolòn. Sa k gen la, papa? M ba ou, non? M pa kwaze w, non. Bon, koze frè. Sa w konnen m gen la, papa? WhatsApp mwen ki ekspire la, m bezwen la, m pa konn non. Oh, oh, sa fè kèk jou men e kana m ap woule, mwen menm menm. Kana m ap woule menm. Bon, se yon bagay enpòtan pou m regle la, papa, sou WhatsApp la. Talè a m al gade la, m wè l ekspire, frè. Ou pa gen entènèt menm, ou pa download youn? M pap kapab, men. Bon, isa pa gen bon entènèt genlè. M ap soti, m al gad si m pa jwenn yon lòt nèg. Anben, pa gen non, papa. M poze la. Frè. Pa gen pwoblèm, non. Yes. Yeah. Se entènèt la bon la, manman. Hey. Hey, sa ke ye. Mwen poze, sa w konnen m gen la. Monchè, WhatsApp mwen ki ekspire la. M pap jwenn li nan men w. Wi, ou te ka jwenn aplikasyon an nan men m vre, wè. Men sèl aplikasyon sa m gen la, wè. Men e sèl li m gen, m pap ka ba ou li. Pa gen istwa.